ban m pwoblèm anpil wi menn. Kèt. Sa m ta fè la menm menn? Se Lonè ki ka ede m nan bagay sa menn. Se Lonè k pou ede m, fò m vin se Lonè menm. M tèlman mache la m bouke, fò m vin se Lonè jodi a. Se Lonè k pou ede m jodi a. Menm si miche, m pa konn konprann miche, fò m miche menm jodi a la. Paske fanm nan ban m pwoblèm, m pa ka fè bèk atè devan fanm sa menm. Se yon nèg pou pote m yon sòs pwa pou m al frape fanm nan byen frape. Se yon aya, se pa sa wè la. Oh! Yo! Pase lonè men. Yo, m ap chache w a balèn wi. M ap chache w. Non monchè. Yo, m pale w, m pale w, m pale w. Ou pase m ap di w men. Di m non. Yo men. Depi maten m ap chache w papa. Oh, e kisa w fè m menn? Yo men. Se yon pwoblèm m gen m bezwen pou ede m menn. Se yon fanm m gen menn. M gen yon devwa fanm nan, m rive menn, m bay bèk atè menn, m bezwen pou prete m yon sòs pwa menn. Oh, sòs pwa menn? Wi. Pou m prete w? Wi. An palan de sa, m bezwen w tou wi menn. E vre menn? M bezwen w. Ou bezwen m menn? Ahan, paske pou sè m nan, sè m, m gen yon sè ki malad, sè a li gen yon ti pwoblèm maladi menn. Men di m poukisa fè zanmann bon menn? Fè zanmann bon poutèt fè mal. Avèk li di m kè fè mal tou. Wi, kè fè mal. E fèy asosi? Asosi bon pou lafyèv. Pou lafyèv. E fèy dyòl ou? What? E fèy dyòl ou? M pa konnen. Fèy dyòl ou bon pou kite landjèz tou papa. What? Fèy dyòl ou bon pou kite landjèz tou papa. Woy sou! Alo cheri. Men poukisa se kounye ou rele m bebe? Bon tann dat sa e kon ah tèt chaje ou pat dwe rele m kounya paske m se jan anbarase la. Wi cheri. Bon a ki moun wap pale la? A ki moun wap pale konsa m tande cheri cheri sak pase w la menm di m non Alex. Kòman w fè konsa ou pa menm konn ak ki moun map pale. Bon m tande wap di cheri bebe. Cheri ou tande m di cheri be wi. Cheri be m di. Bon m tande wap di cheri cheri bebe epi wap vin kisa w di m la menm poukisa w pran m menm Alex di m non. Son enjenyè ki rele Cheriben avè m tap pale. Jesus is Lord! Cheriben. Ah Cheriben Cheriben w di enben ou konnen ou pran m pou yon makak. What?